Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Ebyen, jodi a mwen kontan avèk nou pou yon nouvo videyo konsènan tiraj paryaj pa m gen pou l fè vandredi k ap vini la ki pral 29 oktòb. Kòm nou konnen, chak mwa paryaj pa m li menm li toujou fè yon tiraj e kote ke li toujou bay bonis a amatè yo e li toujou bay anpil kado. E 29 oktòb la, se konsa sa pral ye. Paryaj pa m li menm li pral bay 29 oktòb, paryaj pa m li menm li pral bay yon iPhone e ak anpil kòb. E se si l ap bay 250 goud bonis pou chak moun ki pral gen chans patisipe nan live sa. Sa vle di nan moun ki pral anba live la. Ebyen, mwen mande ou pou kapab abòne chanèl sa, ou menm k ap gade videyo sa ki poko fè l, voye zanmi w abòne, voye tout antouraj ou, ou konnen ki tizè paryaj ap, piske nou menm se de videyo sou paryaj nou lage, e nou pale de avantaj, nou pale de bonis. Bon, an gwo, nou pale de paryaj sou chanèl sa sèlman. Mwen mande ou pou kapab abòne pou lè kòd pwomo sa tonbe pou kapab jwenn li, pou benefisye 250 goud bonis pa w la. Kote ke paryaj pa m pral bay 250 goud bonis pou kapab jwe foutbòl, pou kapab jwe tout sa ou vle avè l. Mwen pa ta swete ou menm ou rate avantaj sa. Ebyen, live la li menm l ap fèt vandredi 29 oktòb e a 6 è PM sou Instagram. Mwen mande, eskize m, mwen mande m pou kapab abòne, pou kapab jwenn kòd pwomo a lè l tonbe, piske nou menm, nou toujou lage kòd pwomo a a tan pou tout moun ki abòne ak chanèl sa pou kapab jwenn li. Ebyen, se te avèk ou Techno TV 509. Mwen kontan pou m te re-anonse w nouvèl sa, piske mwen fè yon videyo de sa deja. Mwen kontan re-anonse w nouvèl sa pou kapab mete w sou men w pou pa rate jou sa, pou pa rate 250 goud bonis sa. Ebyen, mwen te kontan avèk nou. E pa bliye ale sou Paryaj Lakay, al enskri sou kont parenaj sa, ki se WNZKA, WNZKA, pou kapab benefisye 50 goud bonis pou jwenn yon fich gratis. E sa vle di ou menm ki se yon tizè paryaj, ou poko gen kont Paryaj Lakay, ki se yon bon paryaj ki bay anpil avantaj, ale kounye a, al enskri sou li, ki se ak kòd parenaj sa pou kapab benefisye 50 goud bonis lan, ki se WNZKA. Nan espas ki make kòd parenaj la, w ap mete WNZKA, ou mete nimewo, epi ou mete modpas ou, ou enskri byen fasil. Ebyen, mwen te kontan avèk nou. Pa bliye abòne chanèl sa pou nou kapab ankouraje m. Fè yon kòmantè pou di m sa w panse. E so, n ap tande m ankò vandredi. E pa bliye abòne pou w kapab jwenn kòd pwomo a. Mèsi. Mwen te kontan avèk nou.